Anpil moun gen dwa deside abiye jan yo vle oubyen aprann yon metye ke yo renmen. Ebyen, èske w te konnen gen kèk peyi ke yon moun pa kapab deside pou kont li? Kòmanse sou yon peyi kote moun yo pa gen dwa mouri ladan l pou fini sou lòt peyi kote moun yo pa itilize okenn aplikasyon tankou WhatsApp, YouTube epi Facebook. Bonjou bonswa tout fidèl konpanyon mwen yo, ebyen nan videyo jodi a mwen vin prezante nou kèk peyi ki baze sou yon ansanm de lwa ki vrèman etranj pou anpil lòt moun. Avan tou, map di mèsi a tout moun ki te abòne ak chanèl la. E se gras avèk èd nou ke chanèl la gentan rive a plis ke 100 abòne. E mwen konnen depi nou vle, nou kapab fè chanèl la rive a 500 abòne avan mwa sa fini. E map di mèsi a Top Prodz ki te pale de chanèl mwen an nan yon videyo. Si w renmen sijè a, ba videyo a on like oubyen yon jèm, epi enstale w konfòtableman pou w kapab dekouvri peyi sa yo ansanm avèk mwen. Longyearbyen, se yon ti vil ki sitiye ant Lepol Nò e Lanòvèj. Ti vil sa la depi 1950 e nan ti vil sa gen anviwon 2000 abitan k ap viv ladan l. E sa k fè vil sa vrèman etonan, se paske yo entèdi pou moun mouri ladan l. Pran ti chèz ba w pito pou m kapab eksplike w pi byen. Nan zòn kote vil sa ye a vrèman fè frèt anpil. E si pa malè youn nan abitan yo ta malad grav, menm kote a otorite yo ap pran moun sa pou yo al mete l nan youn nan pi gran vil yo, poutèt pou l pa mouri nan ti vil la. Paske, gen yon ti simityè ki nan vil la, li pa resevwa moun mouri ankò. Sa k koz sa? Se paske an 1918 te gen yon epidemi grip ki te touye anpil moun ki te rete nan ti vil sa, e otorite yo te oblije antere moun yo nan ti simityè ki nan vil la. E sa k pi etonan, se paske apre 80 lane, syantifik yo te vin dekouvri ke kò moun yo pa t janm fin dekonpoze. E sa k koz sa, se paske glas la te konsève kò moun yo. Epi tou, syantifik yo te vin dekouvri kèk echantiyon vivan de viris grip la ankò. E depi lè a, otorite yo tou entèdi pou nenpòt moun pa mouri nan vil sa. Kounya, n ap kontinye avèk peyi Sengapou ki enstale yon lwa pou moun pa manje chiklèt, wi, jan w tande a. Nan lane 1992, otorite yo vini avèk yon lwa pou yo entèdi moun manje chiklèt. Men, se nan ane 2004 ke yo te vin revize lwa sa. E poukisa leta te vini avèk lwa sa? Se paske yo te remake gen anpil moun, lè yo fin manje chiklèt yo, yo lage yo nenpòt kote, e yo kole yo nenpòt kote. E, sa k pi rèd la, se lè yo kole yo anba tab, sou chèz, nan bis, epi gen moun ki konn chita sou yo, otorite yo te vin remake ke sa vrèman deranjan. Men, an 2004, yo te vin modifye lwa sa kote yo te otorize sèlman moun k ap fimen yo pou yo manje chiklèt. Men, se nan yon famasi pou yo achte l avèk yon preskripsyon de yon doktè. Epi tou, yo entèdi touris antre nan peyi a avèk plis ke 2 pakè chiklèt pa pèsòn. Si w vini avèk plis ke sa, otorite yo ap konsidere sa kòm yon enpòtasyon de pwodui nan peyi yo a, e ou kapab peye yon amand ki evalye a 5500 dola oubyen pran 1 an prizon. N ap kontinye avèk yon vil kote otorite yo entèdi touris yo fè foto nan vil sa, swa pou yo poste sou Facebook oubyen sou Instagram. Vil sa sitiye nan peyi Laswis, vil sa rele Bergen, si yon moun ta ale nan vil sa epi li ta rale smartphone li pou l fè yon foto de bèl kay ki nan vil sa, avèk bèl vi ki bay sou montay yo, epi otorite yo ta wè sa, moun sa riske peye yon amand de 5 fran swis ki anviwon 5 ewo poutèt lwa yo ke l pa t respekte. E poukisa otorite yo sòti lwa sa? Selon moun ki rete nan vil sa, yo di ke gen anpil moun k ap itilize rezo sosyo, e moun sa yo kapab tonbe sou youn nan foto vil la, epi yo gen dwa twouve vil la vrèman bèl, men yo gen dwa pa gen mwayen pou yo kapab vin vizite l. Daprè abitan ki rete nan vil sa, yo di ke sa kapab pwovoke yon depresyon lakay itilizatè sa yo, sitou lè moun sa yo ap defile anpil bèl imaj destinasyon touristik. Kounya n ap fè yon rive an Kore di Nò ki se youn nan peyi ki vrèman apa nan anpil bagay. Pa egzanp, nan peyi Kore di Nò, entènèt pa disponib pou okenn moun nan peyi sa. Moun sa yo pa itilize okenn aplikasyon tankou YouTube, Facebook, Instagram anpil lòt ankò. E an Kore di Nò se sèlman kèk gran reprezantan de leta ki kapab itilize yon sistèm ki tankou entènèt si nou kapab rele l konsa. Men nan kèk inivèsite yon moun kapab jwenn kèk grenn òdinatè, men leta siveye yo 24 sou 24. Epi nan peyi sa pa gen okenn jouno etranje. E si pa malè yon moun nan peyi sa ta al pran pòz jounalis tou mèt konnen ke moun sa gen dwa wè ke li viv twò lontan. Bon, se la bagay yo pi konplike paske an Kore di Nò yon fi pa ka abiye nenpòt fason ke li vle, mete youn nan stil rad alamòd ke nou wè kounya yo, men yo kapab mete yon jeans men li sipoze nwa. Epi tou, jeans sa pa dwe twò sere pou tèt medam yo pa agase mesye yo avèk fòm yo ki kapab parèt nan jeans lan. E an Kore di Nò, otorite yo dispoze kèk foto de kwafi ke medam yo kapab pran e de mèm pou mesye yo. E si yon moun ta oze revandike avèk lwa sa, se swa moun sa tou ale nan prizon oubyen yo tou egzekite moun sa sou yon plas piblik. Daprè mwen menm, Kore di Nò se youn nan peyi ki pa fèt pou anpil moun. Ebyen, mèsi zanmi m dèske ou gade videyo a jiska lafen. Si w te renmen sijè a, ajoute yon like epi abòne avèk chanèl la pou pa rate okenn lòt videyo ke n ap gen pou n poste. N ap rewè ankò sou menm chanèl sa ki se Recherche Info pou yon lòt videyo.